salye nou, kòman nou ye? Anfèt, jodi a la mwen vin montre nou kòman nou kapab mete dwa dotè sou yon videyo oubyen kòman ou kapab mete dwa dotè sou chanèl ou a an konplè. Avan tou, avan m antre nan videyo a, m ap di w ke, e si ou ta anvi konnen kòman ou kapab bloke kòmantè ki malveyan, kòmantè ki pa bon pou chanèl ou, ebyen ou kapab toujou ekri nou nan kòmantè a Just Di pou mande yon ti tutorial konsa. Nou pa kyè, n ap ba ou li. E si ou ta anvi mete de fen dekran pou fè chanèl ou an bèl epi tou kapab fè yon lòt ti anons moute lè do videyo, pa egzanp, si ke m gen yon videyo ke m ap gade la epi videyo a prèske fini, ebyen yon lòt videyo tou moute answit pou m tou peze li san ke li pa li otomatik, pou m tou peze li pou m kapab kontinye, ebyen ou pa ezite mande m bagay sa, sa se a rele fen dekran. Ebyen n ap di w rete branche, ou pral jwenn yon ti tutorial kòman ou kapab mete dwa dotè sou chanèl ou, kòman ou kapab mete dwa dotè sou yon videyo. E pa bliye premye sa ou pral aprann se kòman ou kapab mete dwa dotè sou yon videyo. M espere aprè pib lan, w ap jwenn, w ap tou jwenn tout sa ou gen pou jwenn. Ebyen ret branche la, n ap vin pou ou talè aprè pib lan ti zanmi. Ok, byenvni sou platfòm sa ki se kòman ou kapab mete yon videyo sou dwa dotè. Pou mete yon videyo sou dwa dotè, li trè fasil, li trè senp, ap pase avèk app lan ki se YouTube Studio. Epi, lè ke ou fin rive sou YouTube Studio, sou entèfas lan, epi ou pral chwazi yon videyo. Men m ap konseye ou download YouTube Studio sou telefòn ou kòm YouTuber. Ebyen, kisa ke m pral fè? M pral chwazi yon videyo pou m mete sou dwa dotè. Ebyen, mwen chwazi videyo sa pou m mete sou dwa dotè. Ebyen, lè ke m fin antre nan videyo a, nou wè nan gade anlè, nou wè kote pataje, epi nou wè yon ti ekran, yon ti kreyon, tankou yon ti kreyon, epi nou wè 3 onglè, yon ti YouTube, ok, la m peze ti kreyon an. Ok, m antre nan ti kreyon an. Lè mwen wè ti kreyon an, nou wè Basic Info, epi nou wè Advanced Setting. Ok, la ke nou pral pase nan Advanced Setting nan, pou nou kapab wè paramèt avanse a. Ok, fon ti tann nou pral pase. Ok, nou pase ladan, nou kapab pase nimewo tou dousman, ou kapab touche li tou. Epi lè ke nou rive, nou wè kote make kategori, license and right, ebyen nou pral pase nan license lan. La mwen menm, videyo m nan sou dwa dotè ki se standard YouTube license, la sou li sou dwa dotè. Si m pa vle mete sou dwa dotè tou, m kapab Creative Commons, sa vle di la videyo a li menm nòmalman, m kapab pibliye li, epi nenpòt moun kapab jwenn li tou, kapab pataje li tou paske m gen aksè, m bay aksè pou sa. Men si ke m pa anvi fè sa, kisa ke m ap gen pou m fè? Creative Commons lan, se lè ke ou pataje yon bagay. Ebyen, kisa m gen m fè pou m pa anvi pou moun genyen l? M ap pase avèk standard YouTube license. Depi m mete sou standard YouTube license, la videyo mwen an gen dwa dotè sou li. Lè ke m fin fè tout ti bagay sa yo, la videyo mwen an li pwoteje. Sa se yon pwoteksyon pou videyo ke m genyen yo. Paske gen moun ki sa anpil ki konn pran yo, ki mete dwa dotè sou yo. Lè ke m fin fè tout sa yo, e tout ti bagay sa yo, m fin mete sou standard license, YouTube license, et cetera. Ebyen, m pral fè an rapò avèk sa ki rele save oubyen anrejistre. M espere ti pati sa, ou byen konprann li, n ap pati. Se pa konplike, se pa konplike de mettre vidéo en droit d'auteur. Nou sot wè tutorial la, kòman nou kapab mete yon videyo an dwa dotè. Ebyen, pa bliye tou, si w ta anvi konnen, oubyen si w ta anvi bloke yon moun k ap itilize yon videyo ke ou gen sou chanèl ou, ebyen, pa ezite mande m sa anba kòmantè a, m ap montre nou kòman nou kapab fè sa. Sa se yon stil kòman ou kapab mande YouTube pou li ka ba w pèmisyon pou retire videyo sa lakay moun sa. Ok? E nou pral pati pou dezyèm faz la, se kòman ou kapab mete chanèl ou an, an jeneral sou dwa dotè. Men pa bliye, kan ou mete chanèl ou a sou dwa dotè, ebyen tout videyo a sou dwa dotè tou, ebyen rete branche, nou pral rive avèk tutorial sa, pou m kapab di w kòman ou kapab mete chanèl ou a sou dwa dotè. Pou m mete chanèl mwen an sou dwa dotè, kisa ke m ap fè? M ap antre nan sa ki gen rapò avèk Chrome nan. Lè ke m fin peze Chrome nan, ebyen m pral antre nan barre de filtre an anwo, ki se rechèch nan, epi m ap ekri YouTube Studio si m poko genyen l. Kòm mwen te deja genyen l la, ebyen m ap tou antre ladan l dirèkteman. Ebyen, lè ke m fin antre ladan li, yo ban m yon entèfas, yon gran entèfas, kòm se yon telefòn ki gen nan men m, m ap mete l sou vèsyon òdinatè, m pral ale nan ti twa ti boul ki len sou lòt yo. Anlè nèt, ok. Lè ke m fin peze li, ok, m pral mete li sou vèsyon òdinatè. Kòm pa m nan se desktop set, ok, m ap chwazi desktop set. Ok, lè ke m fin mete l, li ban m yon lòt entèfas, yon entèfas kote ke tout bagay yo montre nòmal, nòmal, nòmal. Ebyen, kisa ke m pral fè? M pral eseye agrandi espas lan pou ou. M pral eseye agrandi espas lan pou ou, pou m kapab montre w kisa ke m pral chwazi pou m antre nan YouTube Studio ki fè pati de Chrome nan. Ok, m prale, m prale, m ap grandi pou nou. Ebyen, m pral toujou asire ke se kont ou an ki sou afò la. Kounye a la, m ap chwazi pwofil mwen. Ok, lè ke m rive, m ap antre nan YouTube Studio, twazyèm onglè a. Ok, m antre nan YouTube Studio. La, m tape li. Ok, kounye a kisa pral ban mwen? Pral ban mwen lòt bagay ki se tableau board oubyen dashboard. Sa va depan de kòman telefòn ou an ye a. Nou wè make channel dashboard. Ok, sa vle di tableau de bord chanèl lan. Ebyen, lè ke m pral, m fin montre nou entèfas lan. Konsa tou kapab gade lè yo tou si ou antre nan ti S la ou wè avan dènye sa ou wè anlè nèt lan. Ebyen, m pral agrandi pou nou, m agrandi li. Ok, m tou antre nan paramèt lan. Paramèt lan ki gen 5 onglè ladan, ki gen jeneral, channel, upload default, permission, community. Ebyen, kisa m antre? M antre nan upload default. Ebyen, lè m fin antre nan upload lan, ebyen, m prale nan advanced setting. Ou wè la nou gen basic, nou gen advanced setting ki vle di paramèt avanse an bon franse, zanmi m. Ok, la nou pral chwazi paramèt avanse. Ok, la nou gade, nou wè ban nou yon lòt entèfas, yon lòt entèfas, kote ke nou genyen la, pa m nan deja sou siveyans, ki se dwa dotè lan, pa m nan deja sou siveyans. Si m anvi tout videyo ke m gen chanèl mwen yo pataje, kisa ke m ap fè? M ap mete sou Creative Commons. Depi m fin mete sou Creative Commons, kounye a kisa genyen? Ebyen, tout sa m gen sou chanèl mwen yo, lòt moun ka pibliye yo sou chanèl yo san pwoblèm paske yo gen pèmisyon. Kòm nou menm tou nou bagay, ebyen mwen chwazi mete afè m sou dwa dotè la. Pa gen moun ki kapab chanje anyen. Sa se standard YouTube license. Sèl si m modifye videyo a, videyo a pa pou mwen ankò, men si ke m pa anvi met, m pa anvi pou li pa pibliye l, ebyen mete sou standard YouTube license. Ebyen la, mwen kapab montre nou, pa mete deja sou standard YouTube license. M pral eseye mete li nan comment, Creative Commons, pou m kapab aktive li, pou m kapab montre nou kòman. La, depi m mete sou Creative Commons, m aktive li. Depi m peze save, kounye a tout videyo ke m gen chanèl mwen an, moun kapab pataje li. Men si ke m deja di sa, si ke m pa anvi fè sa, ebyen, m ap antre nan menm bagay la ankò, nan ti paramèt lan, m ap antre nan upload default, ebyen, nan twazyèm onglè a, epi lè ke m rive ladan, m ap pran paramèt avanse menm jan, epi m chwazi Standard YouTube License la, pèsòn pa kapab. Depi ou chwazi pran li, w ap wè yo tou di ou copyright. Ebyen la menm save li, tout bagay tèt frèt zanmi m. Ebyen kote ti bagay ou pa ka konprann nan. M espere ou pran tan ou pran san w pou gade sa m sot fè a la. Ok, lè m fini m kapab fèmen onglè a si m vle. Lè m fini m kapab fèmen onglè a, sa vle di m pa gen rapò avèk li menm ankò. N ap di w mèsi, mèsi, mèsi a ou menm ki te tann tout videyo sa fini. M espere videyo sa m te fè li pou ou menm menm ki t ap mande. E si videyo a li menm li fè kè w kontan, ou kapab ban m yon ti pous ble. Se pa konsa zanmi m, se konsa. Ebyen gen moun ki ban mwen konsa, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ban m ti pous ble a, l ap fè m byen tou. Ebyen tou, ou menm ki ta anvi yon zanmi w an sou chove chanèl li, se pa mwen sèl. Paske m panse ke ou kapab fè zanmi an kado videyo sa pandan ke li pral gade li. E li pral jwenn anpil bagay pou chanèl li a. M espere w pase yon bon matine, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo a. Mwen espere w pase yon bòn nwi, sa pral depan de si se aswè, si se lajounen, m espere w pase yon bòn jounen. E mwen panse ke videyo sa fè w du byen. M ap di w rete konekte avèk chanèl la, Lens Impossible ap ba w tout bagay. Pa ezite mande m sa ke w bezwen chanèl ou a. Ebyen, se konsa tou m ale mwen menm, m ale.